Gabriel se pitit fi m paske, jan m te di w la, tout moun nan lavi bezwen yon inisyatè. Tout moun nan lavi bezwen yon inisyatris. E m panse inisyatè a e te mwen menm li te ye dans un premier temps. Nou fè radyo ansanm nan Karayib, nou fè piblisite ansanm o nivo de Production Caraïbes. Epi li te rive fè Gaby Show nan On TV. Donk tou sa fè ke nou gen yon pakèt afinite ansanm. Nou te ret nan menm zòn yon epòk. Gabriel Lawson lakay mwen 6 è di maten jiska lwen di swa. Donk sa fè de Gabriel pitit fi m. Mennaj Gabriel se zanmi m. Gabriel p ap gon mennaj san l pa mande m sa m panse. Donk tou sa, se pa paske l sot nan mwen m de a manman l ki fè l pitit fi m, men se paske gon lanmou m gen. E brek ou sou Pimp News Haiti, Pimp News TV. E nan aktivite Gaby Show, ak ki santiman ou menm ou prezan nan aktivite sa? Pale avèk fanatik Pimp News yo. PIMP, Pimp News. N ap fè news mesye. Bon, premye bagay la, se ke m remèsye w paske ou deplase, ou vin bay Gaby Dawson, le nom qui sonne bien dans le HMI. Nou vin ba l love la. E m panse nan sitiyasyon Ayiti ye la, deplase moun, se pa evidan. Nou menm nou deplase, nou vin la, menm jan avè m. Bon, pou m rete nan filozofi, nan lespri kesyon w lan, Gabriel Dawson, se ma fille, e se mwen ki entwodui l nan afè radyo, televizyon. Dabò, nou te kòmanse nan radyo, epi yon bon maten, Ti Gaby deside pou l fè televizyon. M di l m dèyè l, m ekri spot pou li. Nou fè premyè emisyon ansanm, nou menm fè dè emisyon ki gen anpil siksè. Donk, se avèk yon santiman de fyète, de jwa, paske m toujou di l, tout kote m pase, quand l'esprit est tendu, il faut le détendre pour pouvoir mieux le retendre. Tout moun sou tansyon jounen jodi a pa rapò a ensekirite a. Tout moun pè, tout moun pè sòti. E m panse yon anbyans konsa, kote ki gen DJ, de pèsonalite, Izolan, Boukman Eksperyans, plis yon pakèt lòt atis, Ti Joe. M panse se yon bèl bagay. Moun yo petèt pa ka soti an mas, men moun k ap vin la yo, sensèman, Pimp News kite m di w, yo pral amize. Alò, ou di konsa ke Gaby se pitit fi w, e èske egzakteman ou menm ansanm avèk Gaby genyen anpil fanatik ke sa moun yo panse pa bò isit? Bon, Gabriel se pitit fi m paske, jan m te di w la, tout moun nan lavi bezwen yon inisyatè, tout moun nan lavi bezwen yon inisyatris. E m panse inisyatè a e te mwen menm li te ye dans un premier temps. Nou fè radyo ansanm nan Karayib, nou fè piblisite ansanm o nivo de Production Caraïbes. Epi li te rive fè Gaby Show nan On TV. Donk tou sa fè ke nou gen yon pakèt afinite ansanm. Nou te ret nan menm zòn yon epòk. Gabriel Dawson lakay mwen 6 è di maten jiska lwen di swa. Donk sa fè de Gabriel pitit fi m. Mennaj Gabriel se zanmi m. Gabriel p ap gon mennaj san l pa mande m sa m panse. Donk tou sa, se pa paske l sot nan mwen m de a manman l ki fè l pitit fi m. Men se paske gon lanmou m gen pou li, gon lanmou m gen pou ce personnage, pour cette tête, ce talent, cette femme. E jounen jodi a, prezans mwen la, non sèlman pou m di l, c'est bien ce que tu fais Gaby, men an menm tan, très bon anniversaire. Jodi a, Gaby nan otèl Karibe, e vle di kisa pou Anderson Brigard? Bon, Otèl Karibe d'abord, c'est un espace qui a toujours rassemblé beaucoup de gens. Ke moun yo divèjan, d'esprit divers, d'horizons divers, l'important c'est que Karibe fè koze nan sans sa. Karibe fè yon pakèt gwo show, gen de show entènasyonal ki fèt Karibe, Karibe fè anpil gradyasyon, Karibe fè de show diy, li fè maraton, epi Gabriel Lorson vin fete Karibe jodi a, ben, ki di ke fò lavi reprann, ki di ke se yon bèl espas pou yon bèl fèt, se yon bèl espas pou akeyi de bèl pèsòn. Donk, mwen panse fè fèt la Karibe jounen jodi a, se tou sa, se Gabriel di fò lanse lavi dans la ville. La ville bezwen sa, byen ke la ville a une peur bleue de sortir. Se pa ke yo pa ta anvi amize yo, non. Men yo gon peur bleue des rues de Port-au-Prince. Donk, gen de moun kanmenm, se pa paske yo pa pè, non, paske le courage, ou konn kòman lòt la defini l, c'est pas l'absence de peur, mais c'est d'avancer quand même malgré la peur. Donc, il y a des gens, malgré la peur, qui vont se déplacer. E m di yo, m panse sensèman, m anonse l sou Pep News. Yon mesaj pou fanatik Pep News yo ki ap swiv Brega Anderson lontan e ki fèk pral gade e swiv Gaby. Yo, m ap di ou menm la, ou menm la, yo, lè w pimp, ou bezwen news. Donk, lè de ansanm bay Pimp News. Kontinye gade nèg yo, se yon ekip flannè, yon ekip jèn gason. E nèg ki te di, aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années, enben, Pimp News eksprime sa. Se yon ekip jèn gason, ekip jèn fanm ki ansanm, k ap fè, k ap chèche enfòmasyon, k ap bon enfòmasyon. Si sètèn fwa se news w ap chèche jis pou fè buzz, se pa Pimp News. Men si w ap chèche news ki pou di w gen enfòmasyon nan zòn nan, se Pimp News it is. Pimp News, it is what it is. Pimp News, baby!